Hello, hello, hello everyone. How are you all doing? This is Catalina. Kòman nou ye? Kòman nou ye tout moun, frè mwen ak sè mwen yo an Ayiti? Kisa ki nan Ayiti? Kisa ki lòt bò dlo? Kòman nou ye? Mwen just te bezwen fè nou sonje jodi a, pèp ayisyen. N ap travèse yon moman ki vrèman difisil. E nou, e pa sèl kounye a non, n ap travèse l. Nou gen lontan ke n ap travèse yon moman difisil. E moman sa a, li tèlman long, e si nou pa fè yon jan pou nou fini avè li, se li k ap fini avè nou. M tande ke y ap fè yon fason pou yo, m konnen ke yo voye anpil nan pèp ayisyen an ki t ap viv isit, yo voye yo ale nan lòt peyi, san se pa yo menm ki te chwazi pou yo voye yo ale nan lòt peyi. E sa se yon fason tou y ap chèche pou yo plis divize nou, pou yo plis divize nou, pou yo plis separe nou, pou yo voye nou ale lòt kote, pou nou pa ale lakay. E nou konnen rezon an byen. Nou konnen rezon an byen ki fè ke yo chwazi pou yo voye nou ale lòt kote. E nou konnen lè nou al chwazi pou nou ale lòt kote a, se pa bon tretman y ap ba nou kote sa yo. N ap soufri plis toujou. E m ta swete ke si nou ap chwazi pou nou ale yon kote, se nan peyi nou pou nou chwazi pou nou ale, pou nou aprann travay, pou nou met men nan labou menm jan tout lòt pèp ap fè, mete men nan labou pou yo rebati peyi yo, pou yo rekonstwi peyi yo. E se pa yon bagay pou nou ta pè, paske nou pa use pou nou fè sa, nou pa t konn fè sa, anpil nan nou menm, e se nou menm pou nou grandi, fò nou chwazi pou nou fè kèlkeswa sa ki nesesè lan pou nou met men ansanm, pou nou met men nan pat la, pou nou grandi ansanm. So, m ta swete ke nou tande mesaj la, nou fè mesaj sa pase pou nou chak kòmanse konsyantize, nou konnen gen anpil nan nou menm ki deja fè sa deja, men fò nou konsyantize, e nou menm ke pèp ayisyen ki an Ayiti, se nou menm ki pou fè chemen an pou dyaspora. Dyaspora kapab ap fè chemen pa l pou li ede. Y ap travay sou sa tou, paske nou wè ke kòman y ap travay sou medya. E yo pa rete ap just pale. Y ap eseye kominike pou yo vini avèk solisyon tou pou nou menm. Paske si nou gen yon gouvènman ki pa vle fè anyen pou peyi a, nou menm, nou kapab chwazi pèp la, nou menm ki chwazi pou nou fè sa ki nesesè pou tèt pa nou. E nou menm tou ki an Ayiti, ki nou te polis, ki nou te, kèlkeswa nou menm nan ki ap travay nan gouvènman, si nou gen yon ti kè toujou, si nou gen yon konsyans toujou, pou n konnen ke se pa jodi a sèlman ki genyen, genyen pou demen, fò nou travay pou demen tou, pou fiti nou, paske nou gen pitit, nou pral gen pitit pitit, fò nou fè chemen pou yo k ap vini an. E pa bliye, m repete sa deja, bèt ki gen ke pa janbe dife. Gen yon seri de mechanste n ap fè pèp la, nou sipoze kòmanse kalme nou. Paske nou sipoze trete pèp la tankou moun ke yo ye. So, m ta swete nou chak konsyantize nou. Kòmanse panse ke se pa jodi a sèlman ki genyen. Tout lòt peyi ap prepare pou yon lòt 100 tan, 200 tan, 300 tan e plis toujou. E nou menm nou pa gen anyen ditou. Nou a zewo. E tandiske nou gen yon swadizan gouvènman, nou gen swadizan polisye, nou gen swadizan kèlkeswa moun, gouvènè, senatè, whatever yo ye a, m pa konnen sa yo ye. Men, paske m pa bezwen konnen, paske nou pa fè valè nou. So, m ta swete kounya nou panse avèk pèp la, pèp ayisyen an, k ap soufri sou do nou, ki sou responsablite nou, nou chak grenn nan ki ann Ayiti, ki nan yon pozisyon pou nou ta fè, nou sipoze kòmanse prepare wout la pou nou menm isit, pou nou ka fè yon seri de bagay. Nou menm ki nan dyaspora, nou kapab kòmanse pale pou nou fè yon seri de, mete ansanm pou nou fè yon seri de bagay pou espesyalman timoun k ap grandi yo, tankou pou y ale lekòl, pou edikasyon yo, pou yon seri de bagay, pou dlo ki pa genyen pou moun bwè, pou moun k ap soufri pou dlo pou bwè, pou yo pran basic needs. So, m ta swete ke nou panse a sa, nou panse avèk avni nou, avni pitit nou, avni pitit pitit nou. Paske peyi Dayiti e pa sèl peyi nou li ye, se peyi tout Ayisyen. So, mèsi anpil. Please, silvouplè, konsyantize nou. Kòmanse panse lè nou antre lakay nou. Lè nou kouche sou kabann nou, kòmanse panse. Si pou sèl jodi a n ap travay, si nou pa panse avèk demen. Paske nou konnen ke menm pitit pitit nou, pitit nou pral peye sa tou. So, à bon entendeur, salut. I love you all. Mwen renmen nou anpil. Je vous aime tous. Se te Catalina from Catalina's Visions. N ap wè yon lòt jou.